M konnen Messi pi fò menm wi. M konnen Cristiano ak Messi kiyès ki pi fò? Messi, Messi. 7 balon dò, du mond, Ligue des champions. Atchè! Menm ou pa lig nou ye, te janm nou fò. Atchè, a mwen ti mesye Cristiano pa pran anyen menm. Yon ti koup di mond Cristiano pa ka pran non nèg. Bon, li menm nan demi final Cristiano poko janm ba. Ah monchè, Cristiano, Cristiano, mwen menm m tande Chris Ano. Kisa ki Chris la? Atchè. Mwen se Messi menm wi nèg. Wi, Dodly, on fanatik sa nèg. Ah, mwen. Tande, ou konnen, yo toujou ap fè tiye chen pou manje bò kabri. Kounye a, kounye a, nou rive bò lakay la, konnen yo toujou ap tiye kabrit bagay. Nou gon chen nou wè. Ou konnen nou bese fè kòb tou nan mache a. Nan mache kot moun nan boulout yo. Nou kenbe chen an, nou tiye l. Men lè nou di nou tiye l la, yon piki nou bay li mouri wi. Kounye a, yo kenbe kabrit tou. Nou pran kè a kabrit la, nou met nan kè a chen an. Nou pran tout nan kabrit yo nèt. Nou met sou chen an, nou pran kòn a kabrit, nou met nan kòn a chen an. Epi kounye a nou vann li. Kounye a nou vann li 700 dola nou vann kabrit la. Wè nou pa vann li chè non, 700 dola. Mezanmi, mezanmi. Wi monchè. Ah, men nou gen anpil may mesye. Wi. Si mwen nou fè sa konsa mesye. Si mwen nou fè sa konsa mesye. Atchè. Ale. Men nèg m nan, ou pa konnen, an palan de sa nèg m nan, m ap vini la nèg m nan, m wè yon machin, m wè yon machin k ap kouri sou 4 kawotchou ki pa gen woul wi nèg. Ki pa gen woul? Wi. Atche, atche, sa tchak wi Dodly. Machin ki gen 4 kawotchou li pa gen woul non nèg m nan l ap kouri. Atche, atche. Men, oh Dodly, men pi gwo bagay m t ap di w la. W ap konn sa, w ap konn machin nan toujou pote anpil gaz la. Wè konn machin nan toujou ap pote anpil gaz la. Machin nan toujou ap pote gwo bay gaz deyò a. Wi monchè. Avan e wap konn yon machin konsa k pran pa ni gaz wi. Magi i plen gaz deyò i pran pa ni gaz son ti galon gaz yo achte yo mete ladan. Wi. Yo kouraje. Yo, yo G, ban m rakonte w yon istwa k pase lòtrejou. M konn ou pral sezi anpil. On bagay nèg m nan tèlman di. Ou pa ka pa sezi menm. Sezi ou pral etonan, ou pral pantan. Paske menm ou pa t ap kwè on bagay konsa te ka pase nèg m nan. Yow, lòt fwa pase, ou pa ki jou menm. On jou ki te madi. Madi ki te 17 konsa. Madi ki te 17. Kounye a nèg m nan achte yon ti gwòdè sik m byen chè wi tande wi. Tande jan nèg gen mechanste. Achte ti gwòdè sik, ti gwòdè sik m byen chè wi nèg. Atchè. Yow, kou a fè mal nèg yo, m pa ka pa esplike w li di. M achte gwòdè sik 100 goud. Pou m fout ti dlo sik tèlman m grangou. Wedly m pa konn kote li soti, m pa konnen si soti nan bò zòn lès, si soti nan bò zòn lwès. Imedyatman li pa. Tout sa miche m fè nèg m nan pou m pa ba miche. Miche di fò m bey. Fò m bey, fò m bey. Ti dlo sik yo m byen pwòp dèyè sa yo. Wedly, on pou m bey nan dlo sik la. Tout sa m fè miche m di m pap ba miche. E Wedly visye. Misye tèlman visye nèg. Lòtrejou nèg m nan. Men menm on ti pen ak on kann m ap manje nèg. Misye pran ladan. Ou konn mayi griye yo? Kote m ap fè mayi griye. Ou konn mayi griye a, se 100 grenn li gen ladan, gode, demi gode a. 100 grenn? Wi. 100 grenn mayi, gode mayi griye gen ladan. Misye ban m grenn mayi nèg. Met demi gode, misye met demi gode. Nan grenn mayi a, misye vin ak demi gode pou mete pou li. Sa vle di, gen 200 grenn mayi nan chodyè a. Wi. Wè konn, m ba misye 99 grenn. Misye kontwole konsa wi. Misye pa pran non. Ya pran. Misye di m bay dènye grenn mayi a. Atcha! E sa w fè w pa ba nèg la li? M ba misye grenn nan ki nan men l kounye a m vin ak 99 la. Grenn nan sou tonbe te tonbe. Tonbe te tonbe. Ok, m pa gen pwoblèm. Bon, m fin esplike w istwa a non G. Pandan m ap fè dlo sik an nèg la di pou m bay. E m te gentan fin brase dlo sik la. M pa ka pa ba misye. Pandan m fon kalkil m di Jezi kisa m pral fè la pou m pa ba misye. Ou konnen depi w fin brase dlo sik la se bwè l ye. Wè, gade, wè m t ap brase dlo sik la konsa. M t ap brase l konsa. Ou konn sa m fè? M brase l konsa. Si sik la soti, li tonbe, epi dlo a soti, li rete nan gode a nèg m nan, m pran, m mete sik la nan sachè a, m mare djòl li, epi m mete anba kabann nan.